Hello guys, bonjou, bonswa, se zanmi pa w Michanda ki tounen back avèk yon lòt ti videyo pou ou. Maten sa, li trè bonè, men nou santi yon lòt, mwen ka di yon lòt enèji. E moman sa nou pral pase maten an, se yon moman espesyal, nou pap jwenn li tout tan. So nou vle pran ti moman sa pou nou rekòde li kòm yon sòt de memory. Non pa nou se Michanda e nou pote ti videyo sa pou ou maten an pou nou sonje w anpil. Sorry, mwen pa di sorry pou ti absans mwen, but tankou m di w, sorry a pap fè anyen, so pito m di m ke m sonje w pito, paske m konnen w sonje m osi. E ou menm, si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl nou an, m ap mande w abòne, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, ou pap regrèt. Si ou ta vle konnen plis de nou, ou kapab ale nan lòt videyo yo, pou kapab wè kisa nou fè, kiyès nou ye plis. Ok? So, videyo sa a pa apwopo de sa. E sa k fè nou pa fè l pou ou. Men maten an, nou santi nou kontan, nou rejwi pou nou fè ti videyo sa. Rezon pou lakèl, paske mwen prale nan yon bagay ki espesyal pou yon moun espesyal. Sa vle di ke maten sa mwen prale nan yon fineray. Ou kapab di, kòman l pral nan fineray epi l di li pral nan yon bagay espesyal pou yon moun espesyal? Mwen prale nan yon fineray ki se yon lanmò, yon antèman. Men, antèman sa mwen prale a, se premye fwa mwen santi ke m pral nan yon antèman epi kòmsi mwen santi se pa nan yon antèman m prale, se nan yon sòt de fèt, nan yon sòt de selebrasyon, nan yon sòt de aksyon de gras ke m prale. Poukisa mwen di sa? Paske, moun sa ki mouri an, se te yon sèvant de Dye. Se yon moun ki konn Bondye anpil, li fè prèv de li nan tout fason. Li gen anpil lòt bagay nan li menm ki, you know, ki fè moun anvi rete bò kote l. Manmich, se te yon granmoun li ye. M ap mete foto Manmich, w ap wè. Men se yon granmoun ki trè, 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 trè nice, trè bon avèk tout moun. Maten sa, yè swa, vèy la te ekstraòdinè. Mwen gentan wè kijan antèman ap pase ekstra, ekstra, ekstraòdinè. So, ann nou swiv avèk mwen kòman jounen sa ap ye pou nou. M ap ba w ti kal nan antèman, m ap ba w ti kal nan fason m ap abiye maten an, epi sa pou wè w ap wè. So, let's go! Ah, m pap bliye di mèsi avèk chak moun ki deja abòne, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi. Nou renmen w anpil, guys. Mwen renmen nou, mwen apresye nou, mwen renmen fè ti videyo sa yo. Malgre m konnen nou gade, pafwa nou pa kòmante. Ou menm ki pa kòmante, it's okay. Ou menm tou ki kòmante, mèsi. E ou menm tou ki like, thank you. Ou menm ki pa like tou, it's okay. But the only thing is, nou pa fè videyo yo vrèman pou moun. Mwen fè yo plis pou tèt pa m, pou yo rete kòm yon sòt de memory pou mwen menm, pou pitit mwen. Because youn nan bagay ke m ap swiv, lè m te konn fè yo, m pa t wè enpòtans yo. Men kounye a m vin wè enpòtans yo paske pitit mwen renmen gade yo. Lè m te fiyanse, m te fè yon videyo mwen mete sou YouTube. Pitit mwen, Abi, li tèlman renmen videyo sa, se chak kou l ap prale, l ap pral gade videyo sa. Manmi, poukisa w te tonbe? Manmi, poukisa w... L ap poze m yon pakèt kesyon. Sa fè m byen paske mwen santi ke li renmen yo e m ap fè yo pou li, pou l ka kontinye gade yo, kèlkeswa laj li vin ye a, li ka kontinye gade videyo sa yo. So guys, mèsi a ou menm ki ankouraje nou, ki abòne. Gen moun mwen ki abòne malgre tou, malgre ratman nou, men yo abòne. Nou deja di yo yon gran mèsi. E pa bliye, chanèl sa se chanèl ou. Timoun ka gade l, granmoun ka gade l, tout moun ka gade l. Nou pa fè anyen ilegal, nou pa fè dezòd, tout sa nou fè se bagay ki natirèl. Nenpòt moun, nenpòt laj la, menm bebe k fèt jodi a, ka gade videyo ke mwen poste, paske se bagay mwa yo ye, ok? So, let's go! M pa konn wè moun leve nan dòmi le maten pou bèl konsa. Like, m santi m bèl. Gen de fwa m leve le maten, se pa lwanj non, guys, but m santi m pi bèl. You know, m santi m pi bèl ke lè m fè makeup and everything. Like, m jis leve nan kabann nan, mwen priye, epi m just leve m gade m bèl konsa. Mwen pa menm fè anyen, ou konn tande anyen, anyen nan kò mwen. Paske kounya la, se nan douch mwen ye, mwen pral benyen. So, èske ou bèl konsa lè w leve nan kabann? Fè m konnen. Because gen moun ki leve nan kabann, menm wè l p ap kite w wè l, li gentan antre nan douch. Ok? Paske li pa twò kòdjòm. Li pa twò anfòm. Men mwen menm, Bon ti bagay. So, thank you, mommy. Thank you, daddy. Mwen nan yon bèl fanmi, guys, ok? Natirèlman, mwen bèl. Duh. Maten an mwen santi m kontan, guys. Semèn nan pa t yon bèl semèn. Mwa pa t yon bèl mwa. You know, depi mwa pase, n ap pran frap back to back. Men, lè w se kretyen, jan frap yo frape moun ki nan mond lan, yo pa frape w konsa. Lanmò, move nouvèl, maladi, tout sòt de bagay. Non, m pa t santi m byen, se pou youn nan rezon k fè m pa t poste, paske mwen gon bagay nan mwen depi kè m pa kontan, mwen pa ka pataje l avèk moun, mwen pa fake, kòmsi m pral moutre w mwen kontan pandansetan mwen pa kontan. You know, moman yo pa t fasil, moman yo te yon ti jan difisil. Pou moun ki konnen nou nan fanmi an, gen plizyè lanmò, gen plizyè, menm si se pa t fanmi nou, men se moun nou te pwòch, nou te konnen, gen nan yo ye ki ye, gen se fanmi, gen se zanmi, yo frape nou. Epi nou pa wè nou menm ki pral live yon kamera pou n ap fè videyo, n ap griyen dan. Se sa jis pa nan mwen menm. Pandansetan gen moun ki pa gen pwoblèm fè sa, gen moun k ap moutre w lajwa, li p ap moutre w tristès li. Mwen m pa vin la pou m vin moutre w lè m tris, m pa vin la. Mwen menm, mwen se yon moun ki renmen pataje bagay pozitif avèk moun ki devan m la, avèk moun k ap gade m yo. M pa gen pwoblèm gen moman feblès mwen ou ka konnen, men m pa ouvri chanèl la pou sa. Paske mwen jis anvi release yon bagay ki ap fè w souri, yon bagay ki ap fè w, lè w fin gade l, ki ap fè w pase yon bòn joune. Se sa mwen anvi, you know, mwen anvi fè, ok? So, sa vin fè nan moman tristès mwen yo ou p ap wè m, nan moman dlo nan zye mwen yo ou p ap wè m. Ou ta renmen wè m, men l ap difisil paske there's no way m ap gen yon pwoblèm pou m rale yon kamera, there's no way m ap malad pou m rale yon kamera, l ap trè difisil. W ap toujou wè m nan moman kè kontan mwen yo. Mwen p ap di jamè, paske m pa konnen ki sa k ka rive. Ou ka wè dlo nan zye m, men pafwa li ka yon dlo nan zye de kè kontan. Men wen, kan se yon bagay ki tris, li ye ou p ap. So, moman yo pa t fasil pou nou. Yon lè n a gentan chita pou pale de plis sa k te pase dènye mwa sa yo. Men pou le moman, n ap al enjoy jodi a avèk Manmich k ap selebre lavi kote li ale l al jwenn mèt li. Papa l rele l, l al jwenn li. So, ann swiv avèk mwen. Bye bye! Oh, I need my thing. Ok, sa se rad nou pral mete. Rad nou pral mete a se yon chemiz blan, yon jip nwa, epi yon tèt jakèt. Non, w ap wè l sou nou, wi, but sa se rad nou pral mete pou maten an, pou selebrasyon Manmich. Ok? Jan w ap gade la, se yon ti makeup mwen m ap prepare pou mwen al fè. Mwen pa makeup artist, mwen pa fòt, men mwen toujou eseye met yon ti bagay tou lejè nan vizaj mwen lè mwen prale kote espesyal sa yo. Men mwen pa yon moun ki renmen makeup. Mwen prefere jis pase yon plimo avèk yon ti gloss nan bouch mwen lè m ap soti pou m ale yon kote ki pa egzajere, yon kote ki pa ekstravagan. mwen jis, oubyen si m p ap abiye twòp. Epi m santi m alèz, you know. Gen moun se pou yo met anpil makeup and this and that, pou yo santi yo alèz. Kote moun nan prale, li prale, e li pral nan mache, makeup everywhere, makeup. So that's not me. La, se ti fon de ten an m ap mete, mezanmi. Nou pa konnen, pa korije nou twòp, pase lè n ap mete, nou pa gen mezi. Nou jis konnen kisa, ki mezi n ap bezwen pou tèt pa nou, nou pa menm ka fè nan vizaj moun. So, la se sousi a k ap trase la, wi, sousi a k ap trase pou nou wè si n a jwenn yon solisyon. E pou nou pa parèt, you know, trè, trè simple, nou parèt yon ti jan pi lam de limena. Oh my God! So, mwen te trè bèl, mwen te fyè de ti makeup la mwen te fè nan vizaj mwen pou kont mwen. By the way, my sister Velanka, sè mwen, li fè, ti sè mwen, li fè cheve, li fè sousi, I mean, li sousi, li fè vizaj antyèman. Li fè sousi trè byen, sa k fè m di sousi, paske mwen renmen lè l fè sousi mwen. But, li vrèman fòt nan sa yo rele makeup. Si w bezwen yon makeup artist, w ap viv isit, ou bezwen yon moun pou fè makeup pou ou in Florida, fè nou konnen, 'cause my sister, she did a good job, she is good. So, yeah, m jis fè ti pwomosyon an pou li tou. But la, n ap abiye, n ap prepare nou pou nou kapab ale nan ti tèt antèman. Antèman, m p ap di ti tèt, m ap di yon gwo tèt antèman. Paske, guys, se pou la premyè fwa nan vi m, mwen ale nan yon antèman konsa. Like, moun, mwen kwè antèman sa ta dwe gen plis ke 2000 moun. Paske, bon, m pa konnen se pa t 2500, pou isi sèlman te ka gen 1500 moun pou pi piti. Andedan legliz plen, deyò legliz, pandansetan legliz la se yon legliz ki pran 800, 1000 a 800 moun, li plen, deyò legliz la plen. Ayiti te patisipe nan antèman, plen moun nan legliz Ayiti a, e se yon gwo legliz li ye. Mezanmi, m sezi. Manmich, waw, waw, waw. Manmi Maud, waw. M pa konnen antèman sa ki sòt dantèman, men m te gen rezon m lè nou wè m t ap pale de selebrasyon an. Se te yon sòt de selebrasyon l te ye vrèman, guys. So, lè ou se yon sèvant de Dye, yon moun k ap travay pou Bondye, ou gen moun dèyè w. Anpil moun. So la, guys, nou ka wè se yon ti kravat. Manmi Maud se yon moun ki te vrèman je strict, toujou ap di nou jan pou nou abiye, jan pou nou sesi, jan pou nou sela. E lè m aprann Manmich te mouri, malgre tristès, premye sa k vin nan tèt mwen, m konn sa manmi renmen. Li renmen mete ti bagay nan kou l. Mwen menm se yon moun ki nan komite koral la e Manmich te nan koral la. Mwen te twouve l bon pou nou t achte ti sa. E komite koral la, manm koral yo te met tèt ansanm avèk nou, yo achte ti kravat la. Manmich te renmen mete ti kravat li, pafwa gen de chemiz li mete, li renmen mete yo. Epi depi n apral chante an nwa e blan, li toujou ap di kisa n ap met nan kou nou. Se paske li se yon manm nan komite a, se yon manm vanyant nan komite a. So li toujou ap mande kisa n ap mete, kisa n ap mete. Yes, so manmich, nou manke w anpil cheri. Men w ap rete sou kè nou. Nan wout pou antèman. Ooh, nou wè kòman makeup la soti trè joli. I got my beautiful mommy right here. Wouy! Nan fè makeup lè antèman prèske rive. Wow, beautiful. I feel so cute. Ebyen, ann ale. Ou jwenn li, manmi? Wi, pa gen odyo a. Play bagay la, manmi, ale. Non, ann ale, ok, ala yon jou, ala. Kalamite, ann ale, manmi, kalamite. Avan, ala yon jou. Ok, ann nou premye a. Non, ban m kenbe pito paske m ap plis ka voye je. Men kijan, se sa fè m ap di lòt bagay. Ann ale, ann ale. Ok, ok. Ala yon bèl jou sa va ye lè Jezi va vini. P ap gen grangou, p ap gen toumant, nou tout va menm bagay. Maladi, lanmò va fini. Se va lapè e lajwa. Anba se bouch nou manmi te di sèl bagay m te di nan bla. Why? Mò ki an Li chante twò fò pou pa pèdi vwa, manmi. Anben, retounen sa. Nou pase. Pase sa, pase sa. Non, manman, ok, n ale kounye a. N ap bon kounye a. Ebyen, nou te bliye lè chan e kounye a n ap pran. Ann ale, ann ale. Ok. N ap bon kounye a, manmi, ann ale. Pa chante twò fò, manmi, ni fèmen bouch nou. Trè ba, epi fò nou ranje bouch nou. Nou konnen manmi pa konn renmen moun gaye bouch ou, non? Ala yon bèl jou sa va ye lè Jezi va vini. P ap gen grangou, p ap gen touman, nou tout va menm bagay. Maladi, lanmò va fini. Se Manmi an se sèl bòzò, tout moun ap bòzò kò yo. C'est une célébration, ce n'est pas un enterrement. Oh, kote Anita m ap tchòy pou m pran sa fi sa yo pa vle zuzu nan ti tèt videyo m nan konsa. Hey, fò zuzu, wi. Eh, manman, men manman menm dèyè ap fè zuzu kò yo dèyè. Eh. Zuzu. Zuzu, zuzu, zuzu. Kòmsi se ou Non, m pa t gade. Men m kwè sèkèy la toujou ouvè isi, pa gen. Mommy is beautiful, mama. Fò moun fè l pou ou. It is beautiful. Don't worry, I got that. Video? No, I'm not live, but it's a video. Oh, yes. La se te koral la ki te kanpe deyò a nan lokasyon kote antèman t ap fèt la. Se maestwo koral nou yo, de maestwo nou genyen, sa se maestwo koral nou e nou genyen tout manm koral yo la ki ap enjoy yo deyò a, yo bèl mezanmi, moun yo trè joli, tout moun te abiye menm jan, an nwa e blan, paske antèman se antèman nwa e blan m kapab di. Li te, sa vle di se ti bagay klasik ki te gen la. So, pa t gen twò gwo koulè, li te vrèman bèl. E koral la se yon koral mix li ye, li genyen jèn, e li genyen adilt nan li. W ap wè m pran plis medam yo, paske mesye yo te bizi anpil ap fè lòt aranjman, men koral la genyen gason nan li tou. Yes, so nou te gen anpil plezi. Sa tout se manmi mwen, se tout adilt yo, se manmi mwen. Se manmi mwen, w ap gade yo la, yo trè joli. A m pran yon gason kanmenm. Apre sa, e. Modèl ak manman tout timoun, menm lè se kat sèlman ki te soti nan vant li. Anverite, li te pran devan tan li nan fason li te renmen ak respekte timoun. Respè ak lanmou Manmich te manifeste pou moun te fè yon bon apui. Itilite Manmich pa gen. sa w ap gade la, se Ayiti mwen konn wè l. E depi m vin isit, mwen pa janm wè l. Kote brigadye isi ap eskòte sèkèy, eskòte moun soti deyò. E se te yon reyèlman yon bagay ekstraòdinè ki te fèt nan antèman sa, kote w ap wè brigadye yo menm jan m konn wè sa Ayiti, ap vini ap deplase moun devan sèkèy lan. Se brigadye yo ki pran kontwòl sèkèy lan de tanzantan, ki vin kanpe. Dabitid se moun ki travay nan mòg yo ki konn fè sa. Men jou sa, se te yon bagay espesyal ki t ap fèt pou yon moun ekstraòdinè. Li pa nan mond lan ankò, men nou rete kwè ke manmi ale jwenn mèt li. Paske tout sa ki fèt nan antèman, nou santi tout moun te gen fòs. Ou konn wè w al nan antèman, ou tande kriye moun ap endispoze, bagay sa se te diferan, ok. Oh, mwen t ap bliye di w ke mari m te la. Mari m te vini byen bonè, a 4 è di maten, epi mwen t ale kite li devan, men li te vin prepare l aprè, li vin jwenn nou nan antèman an. Mari m te patisipe ansanm avèk nou nan antèman an. So, nou te vrèman, vrèman kontan. E tout moun ap rele l Arab paske cheve l pa t fèt, li mare tèt li kanmenm, li ba l patisipasyon pa l. So, aprè antèman an, vès te soti, tout bagay te soti paske l te fè cho, nou te mete l pi alèz. So, yeah guys. Se konsa n ap mete fen an. Mèsi a ou menm ki deja pran tan pou gade tout videyo a. Si w rive jiska lafen videyo sa, n ap mande w, nou deja di w mèsi e n ap mande w pataje avèk yon fanmi, yon zanmi e kite yon kòmantè. Epi ou ka kite yon kòmantè pou jis swete nou kòdoleyans, ok? Sa ap fè nou du byen. Ou ka pa vle di anpil, men ou kapab di sa. L ap fè nou du byen, paske moun ki mouri jodi a, se moun tout moun li te ye. Menm ou menm si w te rekonèt li, w ap gade videyo sa, m panse ke w ap rejwenn nou nan videyo a. Manmich, nou p ap janm bliye w, ou te bon anpil pou nou, e mwen sonje, li toujou ap di mwen, li toujou ap di mwen, ti gason fè w, waw, li toujou ap di mwen, ti gason fè w byen, toujou ret nan ti gason, wi. Sèvi Bondye epi ret nan ti gason an, rete nan, e depi avan m marye, se moun ki te yon konseye, ki toujou ap di mwen, marye wi, avan w tonbe nan peche, paske jan m wè nou damou la, nou pa pran anpil tan non. E nou te tande, nou te fè sa. E Bondye pa t kite nou gentan tonbe nan peche. Nou marye, nou kòmanse ak vi a, epi lè manmi vin wè m ap pran gwosè, m fè yon premye timoun, m fè yon dezyèm, epi li gade m, li di, ti gason fè w byen. Rete nan ti gason. Pou ka toujou bèl konsa, gwo konsa. Mwen renmen lè l ap di sa yo, l ap fè blag, epi l ap priye. Li se moun ki priye anpil, li priye pou tout moun. E priyè manmi yo, m santi Bondye toujou tande yo, li reponn yo. But, ti abitid yo manke nou, tankou m te di nou maten an. Alò l gentan aprè midi, nou soti nan antèman an nan zòn 4 è. Antèman te kòmanse, se te yon gwo antèman, ou kapab wè se yon bagay ekstraòdinè. Li te long se vre, men ou kapab wè poukisa li te long konsa. So, nou pa konnen kisa pou nou di, nou ka jis di avèk fanmi an kòdoleyans, pran kouraj. Menm jan mwen menm ki pa t yon pitit de vant pou manmi Mich, ni yon pitit a pitit, se te jis yon sèvant de Dye ki konn priye pran tout moun kòm pitit li, mwen santi jan sa te blese m, alevwa nou menm kòm pitit. M gentan konnen ke sa ap yon gwo vid nan mitan nou pou anpil tan, oubyen pou tout lavi nou n ap santi vid la paske manmi te vo anpil pou nou. Chak moun ki gen yon grenn moun ki mouri, pran kouraj. Li ka yon manman, li ka yon papa, pran kouraj. Jodi a, sa m t aprann nan tèt mwen se toujou di moun ki bò kote w la ke w renmen l, toujou di manman w, pa tann se lè l mouri w pral di l sa, w p ap jwenn chans lan ankò. Gon pawòl avan manmi Maude te mouri m te vle di l. M pa gentan di l li. Yon bagay mwen avè l te pale. Epi sa vin rive, m te vle di l li, m pa gentan di l li. Jiskaske li ale, m pa di li, li pa janm konn kòmansman ni finisman pawòl la. So, sa fè m kriye. Men, li pi byen kote li a, li pa nan soufrans ankò, li pa nan maladi ankò. Se sa ki enpòtan. Mwen dezole si w wè m kriye, paske mwen te di nan kòmansman videyo a ke mwen pa montre feblès mwen konsa, men gen defwa w kriye, se pa paske w tris, se pa paske ou fèb, men se lòm nou ye. You know, nou gen santiman, nou gen kè, pafwa se jis sa ki koz ou kriye, ou emosyonèl, ou emosyon fè w kriye. So, kondoleyans avèk fanmi an, kondoleyans avèk fanmi legliz Ayiti a, avèk legliz isit, kondoleyans a tout moun ki te konn Manmich, Manmi Mod, nou rele l Manmi Mod isi, Ayiti yo rele l Manmich, e vrè non li se, mwen kwè Marie Modelan Louis, something like that. Men, se manmi nou, manmi nou tout. Nou renmen w guys. Mèsi paske w pataje videyo a, mèsi paske w kite yon kòmantè, mèsi paske w like videyo sa. E nou pap janm fè tout tan sa yo ankò. Si nou fè tout tan sa yo ankò, konnen se yon bagay ki genyen. So, n ap toujou fè sure ke nou pote yon bagay pou ou. So, bye bye.